Fednaelle, Fednaelle, ankò Fednaelle. Nan moman an se yon kesyon de Fednaelle. Aprè dènye pwojè Fednaelle fin fè ansanm avèk Wid la, gen anpil tole, gen anpil pale ki fèt, gen anpil moun k ap voye moute, gen anpil moun k ap di konsa ke Fednaelle pa t sipoze patisipe nan videyo sa, konsa gen moun ki di yo pa wè enpòtans Fednaelle, yo pa wè pou ki rezon e poukisa Fednaelle chwazi fè videyo sa ansanm avèk Wid e yo pa wè itilite Fednaelle. Bon, nou menm nou konn sa l ye deja, depi gen asfè entènèt, asfè HMI, asfè videyo, afè atis yo, mwen toujou la pou m pote ide e mwen toujou la pou m pote ideyoloji, pou m mande nou tou kisa nou panse. Èske vrèman vre Fednaelle ta sipoze patisipe nan videyo a? Wi, Fednaelle te ka patisipe nan videyo a. Èske tou Fednaelle ta sipoze jan li ye a nan videyo a? Non, Fednaelle pa t sipoze jan li ye a nan videyo a. Sitou mouvman nu an, mouvman toutouni an, lè li nan fason jan ke Wid ap pase mennen sou dèyè l la, pa rapò jan ke sa yo. Wi nou konnen vrèman vre, se yon kesyon de atis, se yon kesyon de videyo, se yon kesyon de fè wè, se yon kesyon de amizman. Men, pa bliye, Fednaelle ou gen yon avni. Pa bliye ou se yon tip de fanm ki vrèman, vrèman enpresyonan, sitou nan entènèt la, nan HMI la, nan mouvman atis, nan mouvman se ce qu'on appelle atis feyton, ou vrèman fè anpil pale de ou, men ou gen yon avni. Ou gen 2 zanfan. Ou fè rankont avèk yon mesye marye, m kapab di ou fè 2 zanfan. Pa bliye m toujou la pou m pote bèl konsèy pa ou. Se toujou menm mwen menm nan k toujou la. Ki te pote yon videyo ba ou, ki te di w konsa ke Fednaelle, mon ma chère, li lè li tan pou kapab gen yon biznis nan HMI la pou tout moun kapab wè w, pou fè wè, pou fè tande de ou tou. Se toujou menm mwen menm nan k ap di w ti konsèy sa. M kite tout moun fin pale, m kite tout moun voye moute. M pa la pou m kapab pale w mal. Men yon sèl bagay mwen kapab di w. Nan videyo a li vrèman enpòtan, videyo a nice. Men, ti mouvman sa a, m pa wè ki rezon ou bezwen te mete l. Wid ap di l beni paske l retwouve w, m ka konprann. Wi se vre. Men, te gen lòt fason ou te ka pwouve benediksyon an. M pa kwè se te ti abiman sa yo, ti moutre kò ni sa, ti parèt yon fason pipip pipap pipap yo, se li menm ke w te kapab moutre. Epi, live lan ki vin fèt ansanm avèk Wid lan, gen de pawòl m pa fin apresye nan pawòl yo. Wi, vrèman vre, lè de moun ansanm, sitou lè yo nu, menm lè se videyo, paske pa bliye, se yon bagay ki kouvri, ok, se yon bagay ki pa parèt vrèman vre, men se yon videyo, men pa bliye, li gen yon fòs ladan l, li gen yon konsantman, epi li gen yon bagay k ap manifeste antre de moun sa yo. Kisa yo te ye? Wid te moute live ansanm avèk Fednaelle, Fednaelle te aple Wid nan live li, Wid te reponn. Pa gen moun ki konnen sa k t ap pase antre nou de a. M pa konnen l, Fedou, m pa konnen si w gen nèg tou, ou gen dwa gen nèg, ou gen dwa pa gen nèg tou. Men mennaj ou, menm lè m konnen se lajan w ap chèche, menm lè m konnen se pi wo w ap chèche moute pi wo, menm lè m konnen se fè w ap fè wè w, kòm Jimmy Danger di konsa ke w pa konn chante, kòman yo fè wè w, y ap rele w atis. Fedou, ou konn ki mouvman w ban m la? Ou ban m mouvman Madan Shabba a, k al fè mizik ansanm avèk Kenny ay, Kenny Way bagay, ansanm avèk tout Bob Kayou. Sa e mouvman Madan Shabba w ban m la. M pa t panse Fednaelle François ta pral antre nan sistèm sa pou l te. M konnen nou pral lapide, paske se de Fednaelle m ap pale. Men pa bliye, se menm mwen menm sa k toujou pale byen de Fednaelle. Pa bliye, se mwen menm sa k toujou pote konsèy pou Fednaelle. M konnen nou la, nou pral kase met nan men. Men m ap di nou sa trè byen, Fednaelle ban m mouvman Madan Shabba a. Tankou se yon moun k ap chèche pou yo wè w. Non, ou pa konsa Fednaelle. Ou pa tip de fanm sa yo, ou pa tip de moun sa yo k ap fè videyo sa yo. M pa wè pou ki rezon la. Ou te bezwen, ou te kapab patisipe nan videyo ansanm avèk Wid. Malgre gen anpil moun ki di yo pa wè enpòtans ou, sa k genyen yo pa wè enpòtans ou? Ou moute yon videyo avèk yon moun. Wi, ou sipoze moute yon videyo. Men m pa wè pou ki rezon videyo sa moute, epi pou ki rezon tou, pou konsa. Jan w ye a, abiman an, ti mouvman sa, konsantman moun sa ki ba w ideyoloji an pou te parèt pou yo wè tout pil dada w deyò bagay sa yo, m pa fin wè, m pa fin wè l ladan l. Kisa l ye la? Kisa l ye la? E ki kot sa m pa ka di a tou si l pa bon? Fednaelle ou pat sipoze abiye, ou pat sipoze parèt nan videyo a konsa. Parèt nan videyo a, fè yon videyo ansanm avèk Wid, ok, son atis petèt, Wid son moun ki bon, son moun ki trè fò, misye fè anpil bèl mizik, e misye ap pèse nan HMI la tou, men misye gen dwa gen yon ti bese. M pa vle moun itilize w pou yo moute, Fedou. Ou deja anlè deja, ou deja o somè. Pa vann kò w pou moute. Se menm jan gen anpil moun ki t ap kritike Bedjine pa rapò de foto sa l te moutre a. Men Bedjine se sa l konn abitye. Men Fednaelle ou pa konn abitye konsa. Bedjine se yon moun ki leve, ki grandi e ki fè wè l tou, ni nan kò l, ni nan vwa l. Men Fedou, ou son atis feyton. Ou se yon moun, ou son aktris feyton ki ap ba moun de ide. Ki ap ede moun avanse e ki ap fè de feyton pou moun vin gade. Fedou, sa m pa asepte l ansanm avèk ou. Mwen pa pran okenn kenn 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 presyon e m pa wè m fè yon pakèt tan m pa mete videyo, m ap chita m ap reflechi a videyo a. M ap chèche, m ap gade poukisa Fednaelle François bezwen parèt konsa nan sans sa a ansanm avèk Wid. Poukisa se poukisa se ti bout imaj sa menm? Poukisa w bezwen mete l? Poukisa w bezwen fè yo wè l? M pa anvi w, m pa wè kote l sòti pou se sa w moutre pou Wid kapab di l beni. M panse m te kapab chèche yon lòt istwa pa rapò Fednaelle te gen dwa yon lòt kote oubyen Wid te gen dwa gen yon mizè l ap pase. Wi m konnen Wid li pran kout ba, li pran sesi, li pran sela men epi pou yo te ka vin moutre w kote Wid pral sòti avèk yon mennaj ki tèlman enpòtan pou li, ki tèlman bon pou li epi l beni. Men se pa kòmsi pa rapò de parèt nan jès sa, jan w parèt avèk videyo a, kòmsi w parèt nan sans, epi w ap, ou konprann, pou fè wè, pou di w beni. M pa pran plezi m ladan l. E m konnen gen anpil moun ki pa pran plezi ladan l tou. Fednaelle, m ap repete sa ankò, ou ban m mouvman Madan Shabba. Madan Shabba. Claudia. Se mouvman Claudia ou ban m la. Yon moun k ap chèche wè. Ou pa wè l fè, ou pa wè l desann plat. K al fè videyo ansanm avèk Bob Kayou k ap moutre ke li a la valè, li a la hauteur, bagay, se si, se lòt bò. Fednaelle, se mouvman Madan Shabba ou ban m la. Fednaelle kraze HMI la se vre, Fednaelle anlè o somè se vre, Fednaelle ap fè moun pale de li se vre, men Fednaelle fòk ou rekonèt ke sa pa plas ou, pa banm mouvman madan Shabba a la menm. Se sa wap banm la. Eske ou menm a Wid nan yon relasyon? Non. E menm lè n ta nan yon relasyon, m pa kwè se entènèt la pou n ta pwouve l. Pa bliye ou se moun ki viktim anpil nan relasyon avèk entènèt. Fòk ou wè jan Lyon avè w pase. M panse w te ka pran kèk ti egzanp. M panse w te kapab fè wè kèk ti bagay toujou. Mouvman sa, kèlkelanswa jan l te ka ye a, kèlkelanswa milyon ou ta resevwa poutèt pou fè sa, mwen pa asepte l. E dezòmè Fednaelle, mouvman sa, Fed, Fed, Fedlame yo, mwen menm m son real Fedlame. M pa yon Fedlame tankou, menm jan Fedlame k ap voye moute, oh Fednaelle byen pase, ooh Fednaelle ou bon wi Fed, non! Mwen la pou m veye sou ou, mwen la pou m gade sa w fè ki pa bon, e mwen la tou pou m kapab di w sa w fè ki bon, men mwen pa, pou m kapab ede w avanse pa rapò ideyoloji, pa rapò de mistik. M pa, m konnen w pral di kiyès misye ye oubyen kiyès moun sa ye. E pa ou non, petèt lòt yo, paske ou menm ou konnen deja, m abitye pale avè w, Planèt Enfo ka di w, m abitye fè de videyo pou ou, pou kapab, ki pou voye w o somè pi wo, de konsèy ki trè tranblan, e konsèy ki mature, m abitye ba ou sa yo deja. Men pa panse ke Fednaelle François, m ap pran sa nan men w, videyo sa w fè ansanm avèk Wid la, mwen p ap pran sa nan men w. Wi ou kraze e beton an, wi anpil moun ap pale de ou, men ti fwezi, moun ki manke konprann, yo kapab toujou pale de ou. Men mwen menm ki konn lavi, se pa yon ti bebe k ap pale ansanm avè w la, se yon pèsòn de responsabilite k ap pale ansanm avè w, ki konnen se skon apèl HMI. Lè ke ou kraze kò ou fè sa, e valè w ou desann. Ou pa moute valè w, ou pa moute wotè w vrèman vre. Moun mwen konnen w ye a, ou pa t sipoze. E moun tou ki ba w ide a, e manadjè w, Fredly Jean Baptiste, m renmen w, m apresye w pa rapò w ap ede Fednaelle a rive pi lwen. Men monchè, m byen kwè ke fòk ta gen yon ti pale avan nou kite Fednaelle fè sa l fè a. M pa gen plis bagay m ap di. Espas kòmantè a la pou nou tout ki la, ki egziste. Pou nou kapab vin di, èske nou asepte jan Fednaelle parèt nan videyo a? M pa gen pwoblèm pou l fè videyo a Wid, men èske nou asepte jan ke l parèt la, jan ke l ouvè kò l nan videyo a, e jan ke l prezante pati nu an, si nou asepte l? E si ke tou, nou asepte l, nou santi m mal pale oubyen nou santi ke m pa byen pale, espas kòmantè a pou nou. Ebyen se te yon plezi pou m te la ansanm avèk nou, pa bliye w sou chanèl pa w la. Se vizaj sa w ap toujou wè. Toujou kontinye pataje videyo yo, paske mwen mwen la pou m pote yo pou nou. M ale, e mèsi anpil paske w te rive jiska lafen videyo a. Babay tou nou, n ap wè yon lòt videyo k ap pi mature. Men Fednaelle François, humm, pa bliye m apresye w anpil. Fè sa k bon nan zye tout moun. Ok, babay.